Bienvenido, bienvenida a tu canal de idiomas RD. Quiero mandarle un saludo a todos nuestros fanáticos que siempre están activos y presentes en el canal. Hoy les traemos el video prometido que dijimos si el video anterior llegaría a 500 vistas, subiríamos la segunda parte, y hoy estamos cumpliendo con nuestra palabra. Este video es un video muy interesante y muy importante. Una conversación entre inmigraciones y extranjeros. Y la segunda parte se trata de una pequeña conversación de AME y personas con vehículos. Quiero que compartas este video con tus amigos. Hazlo llegar muy lejos, que hay muchas personas que les gustaría aprender este idioma. Si te gusta lo que estamos haciendo, comparte el video, suscríbete y activa la campanita para que no te pierdas ninguno de nuestros episodios. Byenveni, byenveni sou chanèl Lang RD. Jodi a nou pwofite voye yon gran remèsiman pou tout zanmi ki toujou ap felisite nou, tout zanmi ki toujou aktif e prezan sou chanèl la ansanm avèk nou ki toujou ap sipòte nou. Nou voye yon gran kout chapo pou ou. Jodi a nou pote pou ou videyo ke nou te pwomèt ou a, videyo ke nou te di si 500 moun wè l n ap lage dezyèm pati a. Jodi a nou pote dezyèm pati a pou ou ki titre sou yon konvèsasyon antre imigrasyon e etranje. Dezyèm pati a se yon konvèsasyon de ame avèk moun ki gen veyikil nan lari yo. Nou swete ke ou pataje videyo sa. Si w fè l, Bondye va beni w, paske gen anpil moun ki ta renmen konnen sa nou pral pale nan videyo a. Se yon videyo ki vrèman enpòtan, yon videyo ki vrèman enteresan. L ap itil e l ap ede anpil Ayisyen nan tè Sendomeng. Mwen swete ke ou pataje l avèk tout zanmi ayisyen ke ou genyen, kit isit, kit Ayiti, pou yo ka degaje yo nan lang lan. Epi, si yon imigrasyon ta kanpe pale avèk yo, pou yo ta konprann kèlke pawòl nan sa y ap di a. Mwen konte sou nou ke n ap pataje videyo a, e mwen remèsye nou depi davans. Si w renmen videyo a, pataje l, kite yon like pou nou, kite kòmantè w, epi pa bliye abòne sou chanèl la, epi aktive ti klòch la pou ou ka jwenn notifikasyon chak videyo ke nou va lage. Nou renmen nou anpil, nou swete nou gade videyo a jiskaske li fini. Mèsi. También queremos a recordarles que nos sigan en Instagram como Claudelson Pierre Luis. Aquí abajo les estaré dejando el link para que me vayan siguiendo en Instagram. Cuando lleguemos a los 1000 seguidores, haremos video en vivo, como se dice también live. Así ustedes podrán hacernos preguntas y nosotros podremos responderles. Nou mande a tout zanmi nou yo ki gen Instagram pou yo al swiv nou sou Instagram tankou Clovilson Pierre Louis. Anba deskripsyon videyo a m ap kite link nan pou nou, n ap annik klike sou li, epi tou nou pral swiv mwen sou Instagram. Lè nou rive sou 1000 moun k ap swiv nou, n ape lage videyo an dirèk, konsa w a ka fè nou kesyon, n a reponn kesyon, epi n a di nou pwojè kanal la e kisa ki fè nou fè chanèl la. Nou kwè ke w ap pataje videyo a e ou pral swiv nou sou Instagram. Mèsi. Buenos días. Bonjou. Buenos días. Bonjou. Inmigración. Muéstrame tu documento, por favor. Imigrasyon, moutre mwen dokiman ou, tanpri. Inmigración. Muéstreme su documento, por favor. Imigrasyon, moutre mwen dokiman ou, tanpri. Yo tengo pasaporte. Mwen genyen paspò. Yo tengo pasaporte. Mwen genyen paspò. Permíteme verificarlo. Pèmèt mwen verifye l. Permíteme verificarlo. Pèmèt mwen verifye l. Está bien, tómalo. Dakò, men li. Está bien, tómalo. Dakò, men li. Tu visa está vencida. Viza ou a espire. Tu visa está vencida. Viza ou a espire. Sí, pero también tengo el carnet. Wi, men mwen genyen kat la. Sí, pero también tengo el carnet. Wi, men mwen genyen kat la. No sube en el sistema. Acompáñanos. Li pa moute nan sistèm lan. Akonpaye nou. No sube en el sistema. Acompáñenos. Li pa moute nan sistèm lan. Akonpaye nou. Pero estoy legal. Men mwen legal. Pero estoy legal. Men mwen legal. No te deportará si sube en el sistema. Yo p ap depòte w si l moute nan sistèm nan. No te deportarán si sube en el sistema. Yo p ap depòte w si l moute nan sistèm lan. Ok, está bien. Llévame. Dakò, mennen mwen. Ok, está bien. Llévame. Dakò, mennen mwen. Hágase una fila para entrar. Fè yon liy pou nou antre. Háganse una fila para entrar. Fè yon liy pou nou antre. ¿Hasta a qué hora estaré aquí? Jis a kilè mwen ap la a? ¿Hasta a qué hora estaré aquí? Jis a kilè mwen ap la a? Hasta que verifiquen tu documento. Jiskaske yo verifye dokiman w lan. Hasta que verifiquen tu documento. Jiskaske yo verifye dokiman w la. Los que tienen el carnet, pásenmelos para verificarlos. Moun ki genyen kat la, pase m yo pou m verifye yo. Los que tienen el carnet, pásenmelos para verificarlos. Moun ki genyen kat la, pase m yo pou m verifye yo. Toma el mío. Men pa m nan. Toma el mío. Men pa m nan. Toma tu carnet. Puedes volver a casa. Estás legal. Men kat la, ou ka tounen lakay ou, ou legal. Toma tu carnet. Puedes volver a casa. Estás legal. Men kat ou, ou ka tounen lakay ou, ou legal. Buenos días. Permíteme tu documento, por favor. Bonjou, kite m wè dokiman ou, tanpri. Buenos días. Permíteme tu documento, por favor. Bonjou, kite m wè dokiman ou, tanpri. Tómalo. Men li. Tómalo. Men li. ¿Sabe usted a qué velocidad iba conduciendo? Ou konnen ak konbyen vitès ou t ap kondwi la a? ¿Sabe usted a qué velocidad iba conduciendo? Ou konnen ak konbyen vitès ou t ap kondwi la a? No volverá a suceder, jefe. Sa p ap pase ankò, chèf la. No volverá a suceder, jefe. Sa p ap pase ankò, chèf la. Ibas conduciendo casi al doble del límite de velocidad. Ou t ap kondwi a prèske doub fwa limit vitès la. Ibas conduciendo casi al doble del límite de velocidad. Ou t ap kondwi a prèske doub fwa limit vitès la. Es que voy a llegar tarde en mi cita. Es muy importante. Se paske mwen ap rive ta nan randevou mwen an, li trè enpòtan. Es que voy a llegar tarde en mi cita y es muy importante. Se paske mwen ap rive ta nan randevou mwen an, li trè enpòtan. Además, no tenías puesto el cinturón de seguridad. Epitou, ou pa t pase sentiwon sekirite a sou ou. Además, no tenías puesto el cinturón de seguridad. Epitou, ou pa t pase sentiwon sekirite a sou ou. Lo siento, tenía mucha prisa. Olvidé de ponerme el cinturón de seguridad. Mwen regrèt sa. Mwen te prese, mwen bliye mete sentiwon sekirite a sou mwen. Lo siento, tenía mucha prisa, olvidé ponerme el cinturón de seguridad. Mwen regrèt sa. Mwen te prese, mwen bliye mete sentiwon sekirite an sou mwen. Y también usabas el teléfono mientras conducías. Epitou, ou t ap itilize telefòn lan pandan w ap kondwi. Y también usabas el teléfono mientras conducías. Epitou, ou t ap itilize telefòn lan pandan w ap kondwi. Fue que me llamaron para darme la información. Se rele yo te rele m pou ban m enfòmasyon an. Fue que me llamaron para darme la información. Se rele yo te rele m pou ban m enfòmasyon an. Déjame ver tu licencia. Kite m wè lisans ou. Déjame ver tu licencia. Kite m wè lisans ou. ¿Ha bebido algo de alcohol? Ou te bwè kèk alkòl? ¿Ha bebido algo de alcohol? Ou te bwè kèk alkòl? Solo una copa de vino. No estoy borracha. Sèlman yon vè diven, mwen pa sou. Solo una copa de vino. No estoy borracha. Sèlman yon vè diven, mwen pa sou. Lo siento. De todas maneras, tengo que ponerle una multa por exceso de velocidad. Mwen regrèt sa de tout fason, mwen dwe mete yon frè penalite poutèt ou t ap kondwi ak twòp vitès. Lo siento. De todas maneras, tengo que ponerle una multa por exceso de velocidad. Mwen regrèt sa de tout fason, mwen dwe mete yon frè penalite poutèt ou t ap kondwi ak twòp vitès. Dame una oportunidad. Ban m yon chans. Dame una oportunidad. Ban m yon chans. Lo siento, debo cumplir mi deber. Mwen regrèt sa pou ou, mwen dwe fè devwa mwen. Lo siento, debo cumplir mi deber. Mwen regrèt sa pou ou, mwen dwe fè devwa mwen. Bueno, está bien. Bon, dakò. Bueno, está bien. Bon, dakò. Tenga mucho cuidado la próxima vez. Fè anpil atansyon pwochèn fwa.